Se lanmou pou Ayiti ki la. Lanmou pou chanje yon bagay. E kisa m pral benefisye? A manje. A 63 an, ki enterè m genyen ankò? Nou kapab Ayisyen. Nou fè l deja. Nou ka fè l ankò. E nou dwe kontinye fè li. Jan Paulin t ap di nou talè a la, premye 2 3 me, nou pral inogire enstitisyon sa a. Le premye, n ap fè yon fwa. Fwa sa a, se sa nou pwodui sèlman ke tout moun ap pral genyen pou vin gade. Ou goute, men se pa pou vann. Se yon vitrin ke nou pral ouvri pou montre ou menm kapasite kòm enstitisyon ke nou ka pwodui. Se jou ke nou na pral leve yon defi pou nou montre ke non jounen nou kapab jwenn envestisman plizyè milyon dola oubyen an goud plis ke 650 milyon goud fò ke nou jwenn sa pou enstitisyon. Paske nou gen 2000 ekta de tè.